Coach Kenol pou Radio Touche M Dous, aswè a se yon privilèj ke n genyen pou n resevwa yonn nan meyè chantè ke Etche Malaka pwodui. Men dèfwa lè w ap resevwa Ti Djo, ou pa menm konn sou ki chapo pou pran l. Mwen m ap chwazi youn aswè a, m ap pran chantè a. Ti Djo, kòman w ye? Anfòm coach, anfòm, anfòm, nou anfòm gras a Dye. N ap salye tout telespektatè yo la k ap gade nou. Tout entènot yo ki pral gade nou, e m si e sèten ke bal la live, e anpil moun pral gade nou la talè. Donk, nou anfòm menn, nou anfòm gras a Dye, nou anfòm. Bon, sa se Ti Djo. Bon, eta sante benn nan, kòman l ye? Kòrèk menn, kòrèk. Nou gon benn an sante, benn nan anfòm. E yon benn ki metrize albòm nan, yon benn ki pa rapò a rodaj ke nou genyen, mileyaj ke nou genyen anndan endistri a ki konprann market la, donk se yon benn ki nèf menn, se yon benn nèf menn, sa vle di ke a chak fwa menm mwen pran plezi lè m ap perform. Bon, yon moun kapab konstate l, Ti Djo, li klè ke moman an ti jan difisil ann Ayiti, e se laba e djaz la baze, kòman w ap viv moman an antanke mizisyen? Ann Ayiti menn, ann Ayiti li difisil, li difisil sitou avèk vi nocturne nan, but patikilyèman Pòtoprens. Men fò m di moun yo ke nou gen tandans panse ke Ayiti rezime a Pòtoprens. Wi se vre ke se kapital la, wi se vre ke nou move nouvèl kapital la reyone tout kote, men m pa vle pèsòn moun panse tou ke se sèl, se Ayiti an antye k ap mal fonksyone. Pa egzanp, m sot jwe la du 2 desanm au 2 janvye la, bro, tout kote m pase m fè 2000 moun e m jwe pou kò m san djaz. E pwovens yo ap frape nòmalman, moun yo ap vake a aktivite yo, pa gen kidnaping, pa gen anyen. Byen antandi, ou ka plenyen pou entèseksyon ki mennen pou wout prensipal yo, byen antandi, ki mennen an pwovens yo, ki konn gen ti pwoblèm. E se yon peyi ki gen anpil estrès ladan l, nou pa wè, pa egzanp, avni politik, nou poko konprann sa k ap fèt, nou pa wè kòman eleksyon pral fèt, eksetera. Nou poko genyen anyen k sòti sou lanmò prezidan, sou jijman lanmò prezidan, sou jistis, eksetera. So, tout bagay sa yo mete nou an eta de twoub, ensekirite ap vale teren nan kapital la, byen si. But, nou pa ka plenyen twòp. Nou pa ka plenyen twòp. Pou yon benn ki baze ann Ayiti, fò m di ke avan nou te bay Ayiti priyorite a, poukisa? Paske se la n abite, donk nou te jwe Ayiti plis e monte isit mwens. La kounye a, n ap priyorize bò isit la mwens e desann Ayiti. N ap priyorize bò isit la plis e desann Ayiti mwens. Poukisa? Paske nou pa vle ke makèt la al kite nou. Ou konprann sa m ap di w la? Paske avan, sa pa t deranje nou ke n te Ayiti, paske, hey, bò isit la, ou mèt tande sa w tande a, menn, pa gen djaz k ap mennen pase m Ayiti. Ou mèt tande sa w tande a, yon nèg mèt ap fè tout lòbèy ou isit, menn, Ayiti, menn, e manman an. Ou konprann? So, nou te trè alèz, eksetera. Bon, la kounye an, avèk difikilte ke nou vin genyen e ann Ayiti a. Donk, le plis kounye a, moun yo pral wè nou pi souvan bò isit la, pwograme, e lè n ap pwograme, nou p ap ret isit nèt. Nou ka petèt fè on mwa pwograme, long playing isit, apre sa n antre Ayiti, apre sa lè n ap retounen ankò, nou fè on mwa ankò, tou nèt, ale, eksetera. Donk, e wikenn pwochen, wikenn dènye a, nou te Indiana, nou te fè Boston, nou fè Indiana, Boston. Wikenn sa a, nou Miami, demen n ap Atlanta. Wikenn pwochen an, E, non, non, demen, eskize, nou Orlando. Wikenn pwochen an, n ap fè Atlanta avèk FIU. Answit, n ap antre Ayiti pou nou remonte ankò. Answit, nou pral New York, eksetera, patati patata. Donk, n ap fè mwa deyò. Answit, antre ann Ayiti, fè yon 2 mwa, 3 mwa, epi apre sa, pim! E n ap jere petèt jiska grann vakans. Grann vakans, n ap antre Ayiti, nou pral frape nòmalman, epi apre sa pou nou remonte ankò. Wi, jisteman, se la ke m ta pral rive avè w, Ti Djo, paske aprè le kanaval, se tan fò, e se ete a, estrateji a, se kisa ke l pral ye? Bon, grann vakans lan se Ayiti m ap ye menn. Men, ou mèt tande tout sa w tande, men m ap dènye moun k ap kite Ayiti. M ap dènye a. Sa di ke si tout moun ap kite Ayiti, ou tande tout moun ap kite Ayiti, m ap dènye moun k ap kite Ayiti a. Jan m te di a nan kòmansman entèvyou a, Ti Djo, e w a plizyè chapo, o se vre ke vi nocturne nan yon ti jan pètibe tout bagay. E si m ta pran chapo aktè la, èske gen bagay ki ap kwit? E n konnen ke l pa fasil, men kanmenm pale nou de sa. Bon, fim, se pa yon bagay, se pa, pa gen yon endistri vreman pou fim nan. Poko genyen l, li poko devlope. Li la, potansyèl yo la, atou yo la, but nou pa, m pa konnen si se pa, petèt moun yo pa konprann kisa sinema ye. E, men nou poko derape l vreman a de plen fwè. Ou konprann, nou gen entènèt la ki la, nou genyen, pa egzanp, Swim with Bigo k ap fè de bagay, nou genyen, pa egzanp, sal de sinema ke moun pa envesti ladan l, eksetera. an Ayiti, but pou kominote dyaspora, yo te dwe ap ponpe fim la pou dyaspora, man, paske gen kapasite, ou konprann? E fim nan se yon chapo ke m pote yon lè konsa, man. But ou konnen mizisyen m ye, piblisist mwen ye avan tou. E fim nan se yon atou ke nou genyen, ke nou mete la de kote. Tanzantan, lè yon moun gon kòb ki p ap fè anyen, epi l di non Joe, ann fè yon fim, epi m fè l, epi m fè ti kòb la, epi nou fini, men e pa kòmsi m ta di w ke se sa ki main business la. Ou konprann, nenpòt nèg ki gon kòb ki p ap fè anyen, epi l bezwen fè yon fim la, epi l di bon, l bezwen yon bon aktè, epi bon, li e mwen l wè. Nou pran ti kòb la nan men l, nou fè l, epi nou fini, men se mizisyen nou ye. Ann retounen nan mizik la Ti Joe rapidman avan ou ale. E gen anpil albòm ki sòti, èske ou tande yo? Ki ide w gen de sa? Monchè, m tande tout, man. M tande tout, brother. M tande tout albòm yo ki sòti. But m p ap bay opinyon m, paske pèsòn moun pa t janm bay opinyon lè pa m nan te sòti, so m kenbe opinyon m pou mwen. Mèsi Ti Joe. Mèsi cheri.